Bonjou, bonswa medam, mesye, se Biyografi ki antre lakay ou pou yon nouvèl videyo kote jodi a n pral pale w de sòti ofisyèl albòm Selon Mwen Menm de Big Jim Rockfam. Alò ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa ki poko abòne, n ap mande w si sa fè w plezi abòne ak chanèl la epi mete ti klòch notifikasyon an sou tout, konsa ou p ap rate youn nan videyo ke nou genyen pou nou lage yo. Jan nou te di w li a, nou pral pale w de sòti ofisyèl Selon Mwen Menm, albòm sa a se Big Jim Rockfam ki pote l pou nou. Donk depi w di Big Jim Rockfam, w ap wè se youn nan meyè rapè Ayiti konnen. Se youn nan nèg ki bay tout li menm lè l ap rap. Se youn nan nèg ki ekri byen, se youn nan nèg ki alèz anpil sou beat. Donk Big Jim Rockfam jounen jodi a ki pote pou nou yon albòm. Donk anpil moun t ap tann depi lontan, nou te di sa deja nan yon videyo, anpil moun t ap tann albòm sa a, ebyen jounen jodi a albòm nan akouche nan dat sa a ki se 22 desanm 2022. Donk albòm sa a li genyen sou li 13 trak kote n pral di w tit trak sa yo ki sou albòm Big Jim nan ki titre Selon Mwen Menm. Ebyen nan nimewo 1 li genyen Tap. Tap se premye trak albòm nan genyen sou li. An nimewo 2 li genyen Relax feat UX. An nimewo 3 se Hello feat Style. Alò Style se youn nan rapè ke Rockfam lame a rekrite. Donk èske nou kapab di Style vin fè menm travay Djaby te konn ap fè yo? Bon, nou pa ka di moun ranplase moun. Men Style li menm li la pou l fè refren yo, pou l fè solo yo, pou l fè travay sa yo anndan Rockfam. Ebyen nou gen an katriyèm pozisyon Ou Fache sou albòm Selon Mwen Menm de Big Jim nan. Ebyen an senkyèm pozisyon nou gen Vagabon, Vagabon feat Shoomy, Style epi n ap gen Naz sou albòm sa tou, sou trak sa tou. An sizyèm pozisyon se Selon Mwen Menm. Selon Mwen Menm nou konnen l deja se tit albòm nan, ebyen tit albòm nan vin sitiye l sou an sizyèm pozisyon. Ebyen an setyèm pozisyon n ap gen Mache Kòrèk feat Steve G Bryan. Alò Steve G Bryan nou konn pasaj Steve G Bryan deja nan Rockfam. Donk trak sa Mache Kòrèk feat Steve G Bryan sitiye an setyèm pozisyon. An uityèm pozisyon nou te gade videyo sa deja Big Jim Rockfam te pote pou nou se Emoraji. Se te yon bèl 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 videyo, se te yon trè trè bèl tèks tou. Donk pou tout moun ki gen zòrèy mizik, pou tout moun ki konn sa yo rele bon jan rap, bon jan punchline, ebyen mizik sa, videyo sa gen anpil enpòtans nan lavi moun sa yo ki titre Emoraji. Ebyen nou vin gen an nevyèm pozisyon se Zip feat PIC. An dizyèm pozisyon I Don't Care feat Magic Touch epi PG Da Boss. An onzyèm pozisyon se Ale n Prale feat Jean Bernard Thomas. Donk Jean Bernard Thomas se yon lòt atis ankò k pase de prezantasyon ki bay anpil featuring, ki bay anpil sèvis, anpil kolaborasyon avèk Rockfam lame a. An douzyèm pozisyon nou gen Wozo feat Rockfam. Alò m sonje ke nou te pale sou sa, se nan yon live ke Doc G te pale de mizik sa, se yon mizik ki rèd anpil, donk nou panse ke nou espere ke tout mizik ki sou albòm Selon Mwen Menm sa yo, se son de mizik k ap trè, trè rèd. Bèl beat, bèl mizik, bèl tèks, donk nou espere yon albòm konplè nan men Big Jim Rockfam. An trèzyèm pozisyon nou gen Ban m yon repons feat Zoga. Ban m yon repons feat Zoga. Donk se 13 trak sa yo ki ap sou albòm Rockfam. Big Jim Rockfam nan, padon. Epi nou pral genyen tou yon trak Big Jim fè nou kado, m pa konnen si se kado Nowèl nou Big Jim ba nou. Donk se si ke se kado Nowèl nou, kado fen dane nou Big Jim ba nou nan albòm sa a, se yon trak bonis. Li menm feat Wendy. Alò Wendy Traka, nou sonje Wendy Traka, si w ap gade pòs Wendy Traka, Wendy Traka te deja poste e flyers Big Jim nan te deja poste ke 22 desanm 2022 ke Big Jim ap sòti albòm nan. Donk Wendy te deja post, fè pòs la. Ebyen Banm rès monnen m, Banm rès monnen m se trak sa Big Jim ba nou kòm kado Nowèl, kòm kado fen dane nou feat Wendy Traka. Se yon bèl albòm, m swete tout fanatik Big Jim al sipòte Big Jim, tout fanatik Rockfam al sipòte Big Jim, tout pèp. ayisyen, tout moun ki renmen bon rap, ki kwè nan bon rap, ki konn sa ke yo rele rap, al sipòte atis la, al achte albòm atis la, yon fason pou nou kapab ankouraje l pandan l vivan, nou pa oblije tann li mouri pou nou ba l love la, ebyen ann bay Big Jim Rockfam love la pandan l vivan, kòman nou kapab ba li l, se poste l, se al achte albòm nan, yon fason pou nou kapab ankouraje atis la pou l kapab travay plis pou nou, pou n sispann joure l, pou n sispann di l parese, pou n sispann di l ke l pap travay, ebyen pou nou sispann ak tout bagay sa yo, se al achte albòm Big Jim nan ki titre Selon Mwen Menm ki genyen sou li 13 track plis yon track bonis. Nou di l deja, li genyen an nimewo 1 Tap, an nimewo 2 Relax feat UX, an nimewo 3 Hello feat Style, 4 Ou Fache, 5 Vakabon feat Shoomy Style K'Naz, sizyèm Selon Mwen Menm, tit albòm nan menm, an setyèm pozisyon Mache Kòrèk feat Steeve J Bryan, an uityèm Emoraji ke mizik sa nou jwenn li deja ak tout videyo. An nevyèm pozisyon se Zip feat PIC, an dizyèm pozisyon I Don't Care feat Magic Touch, PG Da Boss, an onzyèm Ale n Prale feat Jean Bernard Thomas, an douzyèm Wozo feat Rockfam, an trèzyèm Banm Yon Repons feat Zoga, epi plis yon track bonis li ba nou kòm kado fen dane feat Wendy Traka. Donk se yon bèl albòm, nou ankouraje w al sipòte atis la, al sipòte l, al sipòte l nan mezi ke ou kapab. Donk, kanta pou nou menm, w ap jwenn nou yon lòt fwa ankò pou yon nouvèl videyo. Donk, ou menm ki poko abòne ak chanèl la, abòne, like, kite yon kòmantè pou nou, pou kapab ankouraje nou nan travay la, pou nou kapab travay plis pou ou, pou nou pote plis enfòmasyon, sitou sou albòm sa a. Donk, nou pral gen pou nou pale plis de albòm nan, e n ap fin tande, n ap fin tande albòm nan, donk n ap achte albòm nan. Menm jan, ou menm n ap ankouraje w al achte albòm nan. Donk, al sipòte Big Jim Rockfam, w ap jwenn li sou tout rezo yo, Big Jim Rockfam, al sipòte atis la. Donk, n ap wè yo ankò pou yon lòt pi bèl, pi bèl videyo.